Bonjou, bonswa tout fanatik Master George Production. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E m espere ke nou anfòm. Donk, m kontan jodi an pou m pami nou, pou m ap eksplike nou yon ta de bagay. So, m espere ke tout moun k ap gad videyo sa ke nou anfòm. Aktyèlman la, n ap di w ke ou sou chanèl Master George Production an. Ou menm ki pa t ko abòne, tou pwofite fè sa. Pa tann lè w fin gad videyo a non. Tou pwofite fè l pandan w ap gad videyo a. Jodi an mezanmi, m la, se pa pou lòt rezon. M vle remèsye fanatik mwen yo. Fanatik fidèl Master George Production, m vle remèsye nou paske aktyèlman la, n ap ede m avanse a gran pa. E m di nou mèsi anpil, mèsi espesyalman, bon, m pa pral site non pou pa gen jalouzi. Men tout fanatik yo, tout moun k ap sipòte. Youn nan bagay m vle fon ti pale sou li, so se kesyon feyton an. Anpil moun ap di m kote le regret la vengeance, la nou pa janm post. Rezon an sè ke nou konnen peyi an pa bon. Nan moman pou nou ta fè tounaj, gen nan timoun yo k ap sot lwen. Peyi lòk yo pa ka vini. Konsa nou oblije fè yon ti poze. E aktyèlman la m ka di w tounaj nou yo kòmanse. Yo kòmanse men nou poko ka poste okenn. Nou poko ka poste okenn epizòd. Paske nou pa vle kòmanse poste epi apre sa pou vin gen difikilte sou pou nou pa ka lage rès yo. Nou vle fè yon sèl choute epi apre sa pou nou kòmanse poste epizòd yo apati semèn k ap vini m panse n ap jwenn yo. Semèn k ap vini n ap kòmanse jwenn epizòd yo. Epizòd 8 lan, semèn k ap vini n ap kòmanse jwenn li paske l deja prepare e se sèlman ekspòte l poko ekspòte. Semèn k ap vini n ap kòmanse jwenn yo. Kontinye sipòte travay la, pataje, like, envite zanmi w vin swiv nou. Ou konnen 'san ou tout bagay enposib, men avèk ou menm tout bagay posib. Mezanmi, staff Master George la renmen nou anpil. Kontinye travay la. Mwen menm sèlman pa ka fè travay la. Tout ekip Master George la pa ka fè travay la. E nou pa ka rann li posib tou. Se sèlman ou menm ki ka rann li posib. Imedyatman ou kòmanse ap pataje, w ap like, w ap abòne, w ap envite zanmi w vin gade nou, tout bagay posib. Pa gen anyen enposib. Nou ka rive lwen kote nou pa t espere. E nou kwè n ap rive yon jou. Mezanmi staff la renmen nou anpil, m pap janm bouke di nou sa. Mwen renmen nou, mwen renmen nou, espesyalman mwen menm, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. San nou jounen jodi a m te ka pi ba toujou. Gras a nou jodi a, m gen kèk grenn abòne malgre kantite m ta sipoze gen atravè travay m ap fè m poko ka genyen l men kanmenm, kanmenm, m di nou mèsi. Feyton an pa lwen fini mezanmi. Nou pa ret twòp epizòd, nou rete anviwon 6 epizòd. Apre 6 epizòd feyton ap deja fini. Yeah, 6 epizòd, feyton ap deja fini. E apre sa nou gon nouvo feyton ki pral vin la k ap boule lè a. Ou mèt kwè m. Feyton sa li pral rele e m pa pral di, m kite l kòm sipriz pou ou, m kite l kòm sipriz. Ah, ou t ap atann pou m di w ki non feyton an? M poko ap di w li. M poko ap di w li menm, poze w toujou. M kite l kòm sipriz pou ou. Nou konn travay la pa fasil, travay la mande anpil konviksyon, anpil.